Chak lendi 4h30 pou 6h30, l'évangélisation aide le pays avèk pastè Jude L. Point. E jedi 4h30 pou 6h30, l'évangélisation aide le pays avèk pastè Jude L. Point. La jeunesse. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, exposez vos requêtes à Dieu par des prières et des supplications. Dans le nom de Jésus, viktwa se pou ou. Wi, viktwa se Bondye t ba ou l. Ou mèt kontinye selebre viktwa w. Paske Bondye pap janm abandone w. Bondye pap janm kite w ou menm sèl. Bondye ap prete w lebra. Menm lè tout moun abandone w, Jezi pap abandone w. Labib eksplike nou, li pa janm wè yon moun k ap swiv Jezi Kris pou lavi l fini mal, pou l ap mande charite. Sa vrèman, salmist David di sa, paske li deja wè moun k ap sèvi Bondye, sa pa ka fini mal pou li. E sa fè m konseye w frè m, sè m, dans le nom de Jésus, viktwa pi prè w ke lwen w. Chak fwa ou gade, ou wè ènmi an debòde, se paske viktwa w deja nan men w. Avèk de deklarasyon w ap fè avèk konviksyon, detèminasyon, ebyen ènmi an k ap pran wont. De la honte à la gloire. Mwen rele Jezi m nan. Li pote m sekou. E li di pitit mwen vin jwenn mwen. Si w santi w fatige. Jezi mwen vini. Mwen konte sou ou. Kounye a menm Seyè, mwen pran desizyon sou lavi m pou m bay tout sa k ap ban m defi limit yo. Dlo nan zye, men limit ou. Ou pa gen dwa travèse pou ap fè m kontinye kriye ankò. Le nom de Jésus. Maladi, men limit ou. Ou pa gen dwa ap ravaje lavi m ankò. Dans le nom de Jésus. Povrete, men limit ou. Ou pa gen dwa ap fè m mache tèt bese tout jounen konsa ankò. Men limit ou. Dans le nom de Jésus. Desepsyon, men limit ou. Ou pa gen dwa tout jounen ap fè m pran desepsyon. Non. Dans le nom de Jésus, men limit ou. P ap travay, men limit ou. Dans le nom de Jésus. M pa gen dwa tout jounen ap rete ap gade pou m p ap travay. Non. Pa gen papye nan yon peyi, men limit ou. Dans le nom de Jésus, m limite w kounya. Pa ka peye kay chak lè mwa rive se nan difikilte, men limit ou. Dans le nom de Jésus. Chak fwa lekòl pral ouvri, m pa ka jwenn kòb pou timoun yo al lekòl, men limit ou. Dans le nom de Jésus. Ou pa gen pouvwa sou mwen. Kritik, men limit ou. Pa gen dwa ap kritike m tout jounen. Move pawòl yo te pwononse sou lavi m, men limit ou. Kounye a menm, dans le nom de Jésus, deyò! Espri tèt fè mal, men limit ou. Se pa tout jounen pou m ap soufri yon tèt fè mal. M limite w kounye a menm. Non sèlman m ba w limit ou e m minote w dans le nom de Jésus. E m voye w jete lwen de mwen menm ak tout fanmi m. Dans le nom de Jésus. Boulvès, men limit ou. Ou pa gen dwa tout jounen w ap fè m boulvèse, m pa konprann kisa pou m fè sou wout lavi a. Non, men limit ou. M arete w, m minote w, sachez que l'Éternel est Dieu. Mare pakèt ou deyò sou wout lavi m. Mwen limite w. Tout move pawòl yo te pwononse sou lavi m, men limit ou. Ou pa gen dwa ap swiv mwen. Fè wout pa w, m fè wout pa m. Dans le nom de Jésus. Devan pòt kay mwen, mwen plante drapo syèl la. Yon fason malveyan, men limit ou. Malfektè, men limit ou. Brizango, men limit ou. Vòlè, men limit ou. Ou pa gen dwa pase nan zòn nan. Paske drapo levanjil la plante, li kontwole tout zòn nan. Dans le nom de Jésus. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Nou pa gen dwa pè lè latè ap boulvèse. Paske tout bouch k ap selebre kont mwen menm, men limit li yo. Le nom de Jésus. Tout konminezon yo fè sou do m, men limit yo. Dans le nom de Jésus. Si m devan, m devan nèt. Epi tout movèz pawòl dèyè yo dèyè nèt. Dans le nom de Jésus. Mete yo an reta. Mete yo nan ba minòt. Mwen mete yo anba kòd. Mwen kadnase yo. Mete yo anba chèn. Dans le nom de Jésus. Yo pa gen dwa swiv mwen ankò. E m p ap mache tèt bese ankò. E kounye a menm, dans le nom de Jésus, m gen fòs pou m fè fòs ak tout fòs k ap fè fòs avè m. E tout moun ki t ap kontan pou yo wè m pa debloke, ebyen m debloke, dans le nom de Jésus. Machin mwen an derape, l derape nèt. Epi m start machin nan, ebyen m ap pike pou pi devan. Tout enmi anba pye m, dans le nom de Jésus. Mete pye m sou kou l. Li pa ka leve tèt gade m. Paske Bondye ban m pouvwa. Bondye ban m onksyon. Bondye ban m gras. Bondye ban m detèminasyon. Bondye ban m pouvwa. Bondye ban m zam. Bondye ban m kouraj. Bondye ban m fòs. Bondye ban m epe. Bondye ban m doub dimansyon. Le nom de Jésus. Bondye m nan pa nan dòmi. E l p ap janm dòmi. L ap toujou ban m fòs pou m fè fòs ak tout fòs k ap fè fòs avè m. Nan dòmi e nan je klè. Dans le nom de Jésus. Se kounye a menm, tout enmi limite nan lavi m. Poukisa yo dwe limite? Se paske Senyè mwen an va yon temwen. Si w ede m nan feblès mwen. Senyè, mwen konnen mwen pa bon ditou, ak je lafwa mwen wè w anwo sou mòn Kalvè a. Seyè, m ap mande w ede m sèvi w. Mande Bondye pou l ede w pou w sèvi l. Kris fè m travay, tanpri, pa repouse mwen. Siman, gen yon travay mwen kapab fè, menm si se yon travay enb. Ede m pou m bliye tèt mwen, malgre pri a gran, m ap fè l pou ou. Se sa fè m deklare sou lavi w, pa gen anyen mal ki ka rive w dans le nom de Jésus. M deklare sou lavi w, syèl la kouvri w, li kache w, li gade sòti w, li gade rantre w, l ap mache avè w, yon limyè ki antoure w. Wi, mèt syèl la kache w, li kouvri w, pou w kapab selebre viktwa w. Pa gen anyen yo fè dèyè w k ap rive w dans le nom de Jésus. Piske w gen detèminasyon, piske w gen konviksyon, piske ou dakò pou fè yon travay pou Leseyè. Seyè Jezi, jodi a, mwen kanpe pou m temwanye, pou m di sa w fè pou mwen, pou lòt yo ka konnen. Tout lougawou t ap vole sou do kay mwen ap tonbe dans le nom de Jésus. Tout malfektè ki t ap fè konplo sou non m, y ap mele dozado, y ap divize dans le nom de Jésus. Ti mare p ap monte, ti mare p ap desann. Paske Jezi kanpe. Tout nèt anba minòt, minote dans le nom de Jésus, minòt, minote tout enmi. Echèk pou tout enmi. Viktwa se pou ou menm k ap chèche Bondye. Sonje Jezi ap toujou vini an. Toujou gen konviksyon. Lapriyè se kle. Lapriyè se pale ak Bondye. E l ap tande w. Bondye renmen w anpil. Li bay yon sèl pitit li a pou ou. Pataje videyo a. Konekte avèk nou. nou gen Ti Koze Kretyen Live k ap konekte a 9 è 30. N ap tann nou tout. Pa bliye, dènye dimanch nan mwa septanm lan, n ap fè yon sipriz pou moun ki toujou 1, 2, 3 ki pi devan yo lè m lage yon videyo. M renmen nou anpil, Jezi renmen w anpil. Kè w pa bezwen twouble, sa t avè w la, li pi fò pase sa t avèk ènmi an. Sonje Jezi ap toujou vini an, remèt lavi w avèk Jezi, ou p ap wont, ou p ap regrèt, w ap selebre viktwa w.